tèlman mache, m pa raple m se la w te rete. M al frape yon lòt kote. M mache anpil. Yon sèl mwen. Waw. M ka di w mèsi anpil. Jan w ap di m nan la, m santi si w pa t gen volonte, ou pa t ap pase isi a. M vrèman kontan paske w pase wè m. Paske gen de pafwa, prezans ou li konte. Paske m santi te gon vid. Kote l fè avèk pitit la la hein kote l fè avèl mesye sa bon kisa m pral di a map fè a pou m fè a mesye sa mwen menm kisa pou m fè avèl paske li pa gen dwa pou l pran pitit la pou l soti ansanm avèl pa gen lechwa la non a yon lòt fi l soti menm ebyen map tann li la pou l banm esplikasyon kòman l fè soti avèk pitit la avèk yon lòt moun. Gen de fanm. Wi sa ka rive dat moun ki marye ap gen de fanm se mwen m pa chwazi paske m renmen madanm mwen avèk tout kè m. M pa sa ka rive mwen menm tout moun toujou ap twonpe madanm yo bay sa men mwen menm m renmen pa m la tout kè m. M renmen a tout kè m. Mwen renmen pa w la a tout kè w. Madanm ou pap twonpe w? Bon menm si l ap twonpe m pa entèveni sou sa, m pa konnen. Epi tou, ban m di w yon bagay, e nan zòn nan la m abite wi. Ou bliye? Kòman sa? Tout fason madanm ou pale ansanm avè w. Menm si madanm mwen li pale avè m nenpòt fason, menm si madanm mwen imilye m se vre. Madanm mwen li fè m wont devan moun. Menm si l ta fè m tout sa l te kapab fè m, men m renmen l a tout kè m. E m pa kwè, m pa wè mwen menm ki pral kanpe anfas yon moun, e sitou anfas ou menm pou m di wi ke m dakò renmen ansanm avè w pandan ke m gen yon fay ansanm avè w. Ok, m dakò. E mwen menm ki renmen l sa.